Yo pa konsidere yo tankou moun, yo pran yo kòm nèg ki pa vo, e poutan se nèg ki itil. Dani, ou konn sa pou fè? Konn sa pou fè. Nou wè a la zanmi. Sa li gen plis ke 5 an konsa. Ke nèg yo pa janm fè anyen pou li. Kòb debloke pou li deja. Te gen ansyen depite a. N ap pale de ansyen depite. Ki ansyen depite? Stéphane Victor. Ki di ke kòb la debloke deja. Li te fè entèvansyon sa sou radyo Trans Artibonite ki se radyo dezyèm seksyon nan komin nan. E jodi a la, yo retire pano ki te genyen an. M pa konn kijan yo fè retire l, yo retire l gèlè pou moun pa konnen. Lè w pale de pano, ki pano? Pano ki te anonse pwojè a, kiyès ki gen mendèv. W ap pale de makèt la? Makèt la. Se egzakteman sa. E di jodi a yo retire l, anpil moun pa konn kiyès ki retire l. Men tout moun te konnen kòb debloke pou travay la. Yon bon maten nou leve, nou pa wè l? Yon bon maten nou leve, nou pa wè l. E majistra an plas la ki se ansyen majistra Rodriguez ki te vini mete l an pèsòn pou te di apati de mwa novanm ke travay sa gen pou l fèt. Men jodi a jiska prezan men ki danje ki pandje sou tèt komin nan, espesyalman moun premyè seksyon e k ap andomaje ki pòt 2 ou 3 lòt komin ankò. Kote machin yo pase menm? Machin yo pase nan ansyen wout la. Non, pou jan n ap gade a la, èske yo pa pase la ankò? Yo pase nan kafou kote w sot ye a la. Nan kafou sot pase devan an bò kote dlo a sou pon an epi yo antre dwat. Kòman kafou a rele? Kafou lavil. Kafou lavil. Ok. Yo gen yon wout yo fè yo rele l vye chemen ki pase andan pito. Kiyès ki fè wout la? Peyizan yo? Wout sa te toujou egziste, nou konsidere l kòm yon wout ansyèn e se wout kolonyal pou nou menm. Ok. Men, li pa t gen machin te konn pase ladan l. Ok. Reprezante Kafou Lavil Reveye e reprezante transpò o nivo komin Tit Rivyè Latibonit. Mwen salye jounalis, tout jounalis ki la yo tèt a tèt, mwen inyon pou ba Atibonit la la reprezantan Max FM, mwen salye Max FM, bon bagay tout tan, tèt a tèt tout tan, bon m salye tout moun an jeneral e nou salye kominote riv Artibonisyèn nan e riv Artibonisyen. Bon jodi a se yon lonè pou nou, nou gen tout jounalis sa lakay nou, se ke Pou vin gade sitiyasyon nou nan Kafou Lavil, nan premye seksyon Petite Rivière de l'Artibonite, e kote nou gen rivyè a ki kraze ase lontan, e leta konnen. E m kwè si m pa twonpe mwen, prezidan Martelly te vin la a, li te pale avèk mwen, nou pale avè yo. E bon, Jovenel, premye moute prezidan Jovenel, li te vin la avèk senatè Youri Latortue. O kote misye te ban m lamen devan pòt mwen la, la e kay mwen. Misye te ba nou lamen. Li te pale misye, prezidan Jovenel menm te di, a, sa yon ti bagay li ye. Eben, nou konnen, n ap wè sitiyasyon moun premye seksyon sitou. Se ke la, te gen, yo te gen yon kòb ki te debloke deja. BID, Bank Mondyal, li te gen yon ansèy nan Kafou Lavil. Men malerezman, nan moman pou yo te kòmanse travay la, li t ap kòmanse an mwad novanm, pou l te fini mwad jen. E te vin gen pwoblèm ensekirite, tout moun konnen. E travay la te vin kanpe. Enben, jounen jodi a la, bon, sa n ap mande Leta a, malgre nou wè se yon Leta degrenn goch, se yon Leta kousi kousa, se yon Leta bout pye, se ke n ap mande yo, e moun ki vle vin dirije peyi a, e fò yo voye zye sou Latibonit, sitou premye seksyon, Petite Rivière de l'Artibonite. Paske nou wè nou gen yon Leta ponpye. Se apre bagay la fin pase pou yo fè lajan. E jounen jodi a la nou n ap pale nan non Riv Artibonisyen. E non son, mwen m se moun premye seksyon e se e lakay mwen la, e lakay mwen ye. E la nou envesti nou. Se ke jounen jodi a, bon, sitiyasyon an li difisil. Li difisil o nivo premye seksyon. E se pa la sèlman non. Nou gen pi ba la, gen yon malin, ODVA fè yon jan avèk CNE pou l te ka pase. Y ale pi lwen ankò sou malin. Kanal la kraze. Men jan n ap gade rivyè a la avèk wout la, nou wè yo prèske fè yon sèl. Nou wè yo kite machin ap pase sou li. Kisa otorite lameri dwe di sou sa? Otorite lameri absan nan komin Ti Rivyè la. Ti Rivyè la, komin Ti Rivyè la rele kominote. Bon, ou konnen zòn sa a, se pa t Kafou Lavil reveye avèk mwen menm ki se prezidan, avèk prezidan Reno an egzil ki Ozetazini, k ap bay bakòp nan zòn nan, menm mache ou pa t ap ka mache. Se nou k fè tout sa k gen nan zòn nan, tout travay pou nou. Se yon zòn ki abandone. Nou pa pale de Leta. Paske mwen menm espesyalman, kòm sitwayen zòn nan, m fèmen wout la konbyen fwa. O, si n ap gade anba la, n ap wè pil wòch. Mwen k pran machin mwen, m mete wòch pou machin pa pase. Men lè w fè sa, tanzantan gon moun ki ouvè ba yo pase. Direktè, direktè, bon bagay wi. Yes, yes, Chak fwa w fè sa, gon moun ki Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. ba yo pase. Paske la, nou menm, mwen m ap mande Leta espesyalman. E m ap mande, paske m pa, bon, komin Ti Rivyè menm sitou, m pa ka pale de Leta. Èske m ka pale de Leta? Leta nan ma, Leta Ti Rivyè te nan mawon depi lè prezidan Jovenel pa t ko mouri. E jounen jodi a menm se pi mal. Ou pa wè, Ti Rivyè pa gen reprezantan. Non, men kòman nou fè pou nou pwoteje tèt nou lè lapli tonbe, rivyè a monte, èske li pa antre anndan kay yo, kòman sa ye? Bon, li pa antre men nou toujou ap veye. Priye veye, je w kale. Ou oblije pa ka dòmi nèt, paske si l vini, si l vini ou pa ka fè anyen. Èske gen kouran nan zòn nan la? Paske m remake machin EDH ap pase. Non, bon, EDH ap travay, men m pa ko wè kouran nan blòk pa m nan la. Depi kilè yo kòmanse travay konsa? Bon, bèl moman, sa gen 4 ou 5 mwa mwen yo nan zòn nan. Yo toujou di gwo chodyè gen kouran. Men nan bò kote nou an la, yo fè nou fè. Okontrè, premyèman, mwen menm antanke yon prezidan, yo te fè m debwaze zòn nan pou yo ka pase. Kòm mwen ap moute desann la, men nou menm nou pa gen kouran bò isi a la. Alò yo di n ap genyen. Non, n ap swiv malgre yo t ap pwone yon kouran 24 sou 24. Malgre prezidan li menm, rèv la genlè l al avè l. M pa konn si l al avè l non, si l te la. L t ap di l, m pa t ko wè l. Ou pa konprann, mwen m pa kwè, bon, mwen menm m p ap ba w manti. Antanke Ayisyen, m pa kwè nan leta peyi m. Paske m pa wè. M pa wè sa ap regle sa. Yon pakèt moun k ap goumen. M wè se pito moun k ap goumen. Mwen m pa kwè nan youn. E m pa kwè tou. M tande y ap pale afè eleksyon. Non menm nan komin pa nou an, nou pa ko prè pou eleksyon. E dabò tou, m pa konn ki nèg k pral fè eleksyon nan komin nou an. M pa wè sa la. Ok, mèsi. Se mwen pou remèsye laprès. Mesye, kouraj, kouraj. Di kouraj, hein. Yes. M apresye sa. Mèsi anpil. Mouchwa. André, nou ba l kote w te di nou. Se misye se veritab viktim. Wi, bòn ane. Bon kote men, se paske bidon nan son. Èske bagay sa anrejistre? Tout pandan direktè a vini, lè l ap bloke dlo sa, m mande l PVC. M di bon dlo sa lè l vini, pandan w bouche, fòk dlo a jwenn yon kote pou l ale. W ap pale de ki direktè? E lè dlo a vini, rele yo, yo fè lasoud zòrèy yo pa reponn. Ou di sa n ap gade a la e plasman kay? Wi, plasman kay, lakou, tout te nèt nèt. W ap jwenn kay an blòk, gen pi bon kay ke tankou ti kay sa ou wè w ap gade devan w nan la, gen lòt pi bon kay toujou kraze. Vin isi, n ap fè entèvyou a sou isi. Epi nou ka montre yo kote yo kote l kraze deyò a la li tou pase. Nou pral montre, nou pral montre yo. Yon moman la yo lage dlo sa la, depi yo lage l la, yo fin avè nou nèt. Nou mèt rele yo, di yo desann dlo a, yo pap desann. Èske pa gen mwayen pou dlo sa a soti la? Bon, tout mwayen pou ta genyen, vin avèk yon lòt ponp. Yon ponp pou ta pran, mete gaz epi w ap rale l mete l deyò. Sa vle di dlo sa n ap gade la, tout la se te kay ki te la? Kay ki te la nèt yo kraze, kay yo kraze. Sa nou menm, malgre kay sa a li menm li fè rezistans, alèd de twalèt la, ki gen yon sipò. Nou te miraye l depi soti anba ki kenbe l. Enben, se sa ki koz jodi a la, ki fè nou jwenn ti chans lan. Men jwenn ti chans lan, talè depi yo lage kantite dlo pou yo lage a la, yo fini avè l. Yo konn di konsa ke dlo pa janm bliye wout li. Èske se pa nan wout dlo a nou menm nou fè kay ki fè? Non, nou pa fè dlo a, nou pa fè kay nan wout dlo a. Senpleman, pa t gen wout, pa t gen. Kanal la. Men kanal la pa lòt bò wi. Èske kanal la k manje sa a ki voye dlo a la? Non, kanal la li menm. Kanal la pa konn anyen de. Se nan tèt li sou pon an k pa bon. Pon kafou lavil la k pa bon. Koulye a l vin pon an vin chita. Twòp rapò. Dlo a pase sou tèt pon an. Men koulye a pandan l pase sou tèt pon an, li pase nan lari a, desann nan lakou legliz la, li pran lekòl la,